pa marye. Kounye a, se tou. Ebyen, ou pa renmen m vre? Se pa la kesyon de renmen ou pa. Pou jan m fè w konfyans. Tande, tande manman. Kijan m fè pa reponn w konsa? Bon, nou pale chak jou. Non, non. Cheri, ou konn relasyon pa konsa. Relasyon pa fèt konsa. M konnen li pa konsa, babe, men nou pale chak jou. M di w son, ki, m rele Angela, m pa gason, kòman gason, Angela m rele. Angela. Wi, non m kòmanse pa A. Ok. Bondye. M pa konnen menm sa w konnen m ye pou ou a. Kaka mesye, m pa konprann nou non men. Sa w pa konprann la a? Vwala m pa konprann nou men. M pa konprann nou kounye a. An m gon mennaj men, ebyen, se lè w bezwen lajan m ka wè w. Di m byen. Antouka menm depi lòtrejou, bro, depi lòtrejou m pa ka fon ti koke baz, m pa ka fon ti koke se nan mawon m ye. Nèg anm yo, shit, nèg ap fè kreyon an la m pa ka konnen non papa. M pa janm fon plimen depi lòtrejou, m pa janm mouye ti kòk anm non nèg. Ban m yon ti enfòmasyon de sa. Ou pa tande kenn moun ap pale sa sou lari a, di konsa y ap chèche yon moun yo pa twouve l? Non, m pa tande sa non, paske m pa ba w manti, m fenk ateri la sot Santo Domingo. M poko tande sa. Sa vle di Sendomeng ou sòti? Wi, m fenk vin la menm, apèn m gen 2 jou la wi. Ebyen cheri, dayè m pa pral nan pil pale anpil avè w la, ok? Dayè ou pa wè m, ou pa wè m, sa k gen avè w? Dayè gon bagay krèy k ap woule la, m ka nan krèy tou, sa k poze w? Oh, ebyen ou lage. Kou lapli w lejè ou lage, ou ale. Bondye! Tann, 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 kòman fè mari w lan? Ban m di w, pa bliye ke Bondye te detwi Sodòm ak Gomò. Wi, ale di. Tande, tande, m ap pale avè w. Bondye te detwi Sodòm ak Gomò. Se pou jan de bagay sa yo. Ki bagay li ye, Baz? Men pou jan. Èske se yon gason k kanpe devan w la? La, se yon gason m wè. Ou just mete fo makiyaj pou w sanble a yon fi. Mwen kounye a boule m si sa menm nan mwen la m taw, taw, taw.